Mesye, si m di nou men, kesyon al nan vil la. Nou poko al nan vil la, mesye. Ah, nou poko al nan vil la. Mesye, sa k gen nan vil sa e tèt chaje, mesye. Sa k gen konsa menm? Se gen fanm menm ki desann nan vil lan la menm. Bagay sa yo menm. Ah, fò m mennen nou, mesye. W ap mete di m tèt ou cho. Ah, mwen, bon, m gentan gen nimewo m la, bagay, m pral tcheke la, bagay. Bagay serye. Ah, monchè, m konnen ou menm ereson ye, bagay sa yo. Ou konprann? M ap mennen nou. Bon, ou konnen nou menm nou se yon baz konplèks. Kòman madanm ou te fini menm? Pa tande w men. Se toujou ap veye bagay. Men lè m ap pale a misye, m mande misye, misye di m li pa konnen menm. Mwen pa sa m te poze sou li. Misye, ou konn sa k pral pase menm. Paske wè kote nou reyini la menm. M panse nou tout ki la nèt nou gen talan lakay nou menm. Non, enpòtan. Sa vle di nou pa ka pede nan ri, nan griyen dan tout tan men nou gen lòt bagay nou te ka panse omwen ki te ka itil jenès lan. Sa n panse mesye? Bon si n ta fè yon klèb sosyokiltirèl. Bèl ide. Sa bon, sa bon, sa bon, sa bon, sa bon. Mwen renmen sa, mwen renmen sa. Ok mesye. Se tou wè ki bèl bagay l ap lage nan baz li menm. Se bon men. Non, ou konnen bagay konsa ye. Nou t ap fè yon klèb sosyokiltirèl. M panse nou chak ki la gen talan, pa vre? M rete kwè chak nèg gen dwa di men sa yo genyen lakay yo, men ki talan yo genyen, men kisa yo ka fè. Nou konprann sa m ap di nou an byen mesye? Men kisa yo ka fè epi mwen menm, sa k manke yo epi nou t ap pran lòt moun ki ka fè yo pou vin mete nan mitan nou, vwala, epi pou n ka ranmase jèn yo pou n kapab ede yo nan jèn ki gen volonte yo. Bon, mwen mesye m p ap ba nou manti. Afè blag la, m gen sa lakay mwen, m mèt di, se yon blagè m ye. Ok, enpòtan. Mwen m pa bezwen di nou, m tou wè stil la mesye, m se yon dansè mesye. Ok, sa vle di ou konn danse, ou se yon dansè. Alèz men, alèz. Tankou mwen menm, m se yon nèg ki fè rap byen baz. Anfen kont mwen, m se yon gwo rapè baz. Mwen m p ap ba nou manti mesye. Chante konpa byen, se yon konpè m ye. Konpè? Konpè m ye. Gade yon nèg ki pral fòme moun. Gade yon nèg ki pral fòme moun. Pral fè moun sòt. Gade atis Paul ki te di yo sa.